Sa k ap fèt YouTube? Welcome back sou channel la pou yon nouvo video. Manman! Ou te di mwen pa t ka fè li. Kat jan m fè li. Kat jan m fè li. Alright, nan video jodi an, jan nou ka wè nan tit lan, li di ke premye souflèt mwen pran nan lavi m. Oh, eskize zong mwen paske m gen 2 zong ki kase. M pa renmen lè zong mwen kase. Depi zong mwen kase, m tou kòmsi retire tout nèt. M t ap fè manje epi 2 ladan yo kase nan koupe vyann. And then, m di ok, ban m retire zong yo, epi m retire 2 sa yo, m poko ka retire lòt yo, se sa k fè nou wè m menm nan eta sa. But anyway, ann tounen back nan tit, sou sijè videyo a. Jan nou ka wè nan tit videyo a, li di premye souflèt mwen pran nan lavi m. Rezon ki fè m deside pou m pataje istwa sa ansanm avèk nou, paske nan moman la, m pa konnen kisa gen moun k ap travèse, m pa konnen, jan m toujou di l la nan tout videyo m, gen dwa gon bagay w ap travèse epi ou gen dwa panse w pou kont ou ladan l, then ou pa pou kont ou, ou gen dwa panse se sèl ou menm sa rive, and then sa pa rive w. Ou konprann sa m di w lan? Se sa k fè m di ban m pataje istwa sa ansanm avèk nou, paske le plus souvent, lè w nan yon sitiyasyon oubyen lè w gon bagay ki rive w, ou jwenn yon moun ou ka relate, ou jwenn yon moun kòmsi sa rive yo tou, kòmsi moun nan eksplike w kijan ke li te viv sa, kijan ke li te sòti nan sa, and then sa kòmsi vin ba w espwa. Ou wè sa m di w lan? So, ou toujou bezwen egzanp ki pou ba w espwa. Alright. Premye souflèt m pran nan vi m timoun nan men yon moun. So, e pa gason. E pa gason non, e pa gason. M konnen gen anpil nan nou ki dwa panse se kòm, I mean, yeah, se yon gason, men kòmsi se pa yon mennaj. Se pa yon mennaj. Se pa yon mennaj, se pa mari, pa yon bagay konsa. Paske tout moun mwen frekante, tout moun mwen nan relasyon ansanm avèk yo, yo pa janm kòmsi pich kennen m yon jou. Jamè, jamè. So, sa k pral fè m pran souflèt sa? Nou sonje m di nou ke m se moun Kafou, m te rete Lamothe 52, apre sa m te rete Paloma, apre sa m t al vin rete bò mache Kafou an, tou prè Kanasik. So, peryòd sa, se peryòd ke m te ansent, m te ansent ti gason m nan, right? Matant mwen te voye yon ti kòb pou mwen, matant mwen voye yon ti kòb pou mwen pou m al fè sonografi, m te byen kwè. Nan menm jou m al fè sonografi an, m te rete yon rès ti lajan nan men m, epi m te gen yon zanmi m ki te avè m. Aktyèlman, zanmi m sa, se li menm ki marenn ti gason m nan, se li menm ki marenn Jay. So, manzè te ansanm, m fin fè sonografi a, m al lakay mwen. M pa sonje kòmsi kisa nou ta pral achte, epi m pa vrèman sonje kisa m ta pral achte, si se te yon bagay nou ta pral chache, men m t ap pase bò Kanasik. Bò Kanasik. Mwen menm, m te ansanm avèk li. Li te anviwon 5 è a 6 è de laprèmidi, like, tout moun nan lari, tout bagay sa yo. So, pandan n ap pase Kanasik, epi nou fin pase Kanasik, n ap pike pou pi devan, epi nou santi kòmsi, I mean, mwen santi sa, m santi gen de, m santi gon moun k ap swiv mwen. M santi gon moun k ap swiv mwen. Men longè vant mwen, timoun, like, m sot fè sonografi, man. M ansent, wi, baz. M santi gon moun k ap swiv mwen, right? M nèk vire pa dèyè konsa, se de mesye k ap swiv mwen menm ansanm avèk zanmi m nan, mwen menm ansanm avèk marenn Jay. Kounya la, yo kòmsi sène nou. Men ti konkonm vant mwen epi men zanmi m nan bò kote m, epi yo sène nou. Mwen menm m pa konprann paske se pa, m pa, sa pa konn rive m kòmsi pou moun vin fouye m oubyen pou moun vin pran bagay sou mwen. Ou wè sa m di w lan, paske, like, timoun m te ye, epi m pa moun ki te vrèman konn nan woy woy bagay sa yo Ayiti. So, mesye yo kwaze nou, epi mesye yo di nou konsa, ban m tout sa k sou ou. M te gen yon ti bous nan men m ansanm avèk ti telefòn mwen, m te gen yon ti telefòn Android nan men m, and then ti bous mwen an te gen ID m, li te gen rès kòb matant mwen te voye ban mwen kòmsi pou m te ka manje, pou m te ka fè pwovizyon pou m manje paske m te ansent. Li te gen, m pa konn kisa ankò l te gen ladan l non, ankò l pa t gen papye sonografi yo ladan l, m byen kwè. So, yo di nou konsa, ban m tout sa k sou ou. M ap gade. Epi, marenn Jay ap gade. N ap gade yo, n ap gade yo. Kounye a m di, bon, tout sa k sou mwen, m pa konprann. Sa se mwen menm k ap pale, paske m pa konn bagay sa yo, ou konprann? Epi, mesye a pase m yon sabò, pa! Li di, m di w ban m tout sa k sou ou. Gade, m te gon zanno nan zòrèy mwen, zanno a pati, timoun, like, m pa wè zanno a ankò. M ap vin wè m pa t gen zanno a nan zòrèy mwen ankò lè m rive lakay mwen. Kounye a mesye a ap pase m yon souflèt, pa, epi Marenn J di konsa, ba l tout sa k sou ou non. Li mande w tout sa k sou ou, ba l tout sa k sou ou. Epi vrèman vre, tout sa k te nan men m yo, m just lonje l bay misye. Paske m te ansent, like, misye ap ban m yon pataswèl timoun, like, m pa konnen w ni an pent ni an penti, like, ou pa konnen m, se fouye w ap fouye m, just pran sa m gen nan, sa ti sa m gen nan men m nan, just pran nou fini, like, ou pa bezwen kòmsi nan leve men w sou mwen, paske m pa konnen w baz, m pa konnen w, m pa konnen w, epi bagay ki pa janm rive m, se sa ki rele w derespektan, bagay kòmsi moun mwen renmen ansanm avèk yo pa janm leve men sou mwen, papa m pa janm leve men nan figi m, ou wè sa m di w lan, epi pou wè son moun ou pa menm konnen menm son vakabon k ap fouye w ki vin leve men sou ou timoun. Monchè, m bay ba yo ki te sou mwen an vre, men jan sanble ke mesye yo te gen zam. Ou wè, m pote ti konsèy sa pou nou. Si kòmsi nou nan lari, m pa konnen, ou pa janm konn sa k ap rive w demen, ou pa janm konn sa k ap rive w demen, ou konprann? So, si kòmsi ou nan lari epi vòlè vin fouye w, oubyen ou nan machin vòlè vin fouye w, yo mande w tout sa k sou ou, ba li l. Ou konn sa k fè sa? Lè yon moun pran afè w, Bondye toujou ba w plis baz. Bondye toujou ba w plis. Ou konprann? So, se benediksyon k ap antre sou ou lè w wè yon moun vòlè afè w. So, pou nou evite kòmsi pou moun tire nou, pou nou evite kòmsi pou moun leve men sou nou, oubyen pou nenpòt bagay lan, kèl si se yon moun ki kwaze nou nan lari, si se vòlè li ye, pa goumen, pa bat kòmsi, pa fè gwo kòlèt, bagay sa yo. Paske nan moman la, m konn Ayiti tèt anba, m konn Ayiti tèt anba, bagay yo rèd anba. Nou menm medam, vijilan, very vijilan, paske se fanm nou ye, yo toujou di konsa, yo toujou kòmsi abize fanm, se fanm nan ki toujou pi fèb, ou wè sa m di w lan, so nou nan moman ke ou pa kapab vrèman defann tèt ou, otomatikman yo mande w pou yon bagay, bay li. So, kòmsi ou pa janm konnen, ou pa janm konn sa k te rive m. Se souflèt la mesye a te ban mwen epi l pran tout sa k te sou mwen yo. Men konsa tou l te gen dwa rale zam li epi l fizye m paske m pa t vle bay sa k te sou mwen yo. L fizye m epi li pran vye ti bous la ansanm avèk ti telefòn nan. Men alafen nou te vin jwenn bagay sa yo. M pa bezwen eksplike kijan nou te vin jwenn bagay sa yo paske fanm Kafou, moun Kafou m ye, ou konprann. So, yeah, like, be careful, very be careful anba, ou konprann. Bagay yo di, man. M pa gen pwoblèm kòmsi, I mean, yeah, m gen pwoblèm a moun ki ap kòmsi vòlè. Like, lavi a gen dwa di, lavi a gen dwa di pou ou, men ou gen dwa mande yon moun epi moun nan pataje ansanm avè w, ou wè sa m di w lan. Men kòmsi si ou deside pou pran bagay nan men moun oubyen pou vòlè, pa leve men nou sou moun yo. Pa fè bagay konsa. Paske m rive lakay mwen, lè bagay la fin rive, m rive lakay mwen, m ap panse men, gade bò figi la, bò la m yo anfle timoun la, la m kòmsi monte men longè, figi m vin cho men, figi m vin cho, m potko janm konn sa k rele, tande m te konn tande moun bay moun souflèt. Figi m cho baz, figi m cho. And then, m pa konn sa k te rete m ki fè m pa t kriye, m pa konn si se te sezisman. Ou konnen gen pafwa, gen de se de bagay ki rive w, ou tèlman sezi, ou just like too relax, ou just like chita, ou freeze. Paske men longè vant mwen, sa k ta panse ke kòmsi m ansent pou yon moun ta vin rive sou mwen, pou l ap mande m sa m gen sou mwen, kòmsi moun nan m ap mache a pye, ou vin mande m kòmsi sa, pou m bay tout sa k sou mwen epi pou vin leve men sou mwen. Ou konprann sa m di w lan? E si m te tonbe sou vant? Like, si m te tonbe sou vant epi bon bagay te rive timoun nan. Ou wè sa m di w lan? So, m pa konn si gen moun sa rive deja. M pa konnen si gen nan nou la, vòlè kanpe nou, ekri pa anba, di eksplike sa k rive nou, pou m wè si m ka relate, pou m wè si gen moun ki menm jan avè m. Bagay sa te manke rive m ankò, wi, like, bò, e pa bò mache an, non? M ka di anba mache a. Paske m sonje ke granpapa m te al Ayiti, epi m t al wè granpapa m ansanm avèk matant mwen, yon bagay konsa, epi sa fè 2 fwa yo manke fouye, sa se dezyèm fwa yo ta pral fouye m. But Bondye epanye sa. So, m byen kwè m te gen 15 an lè sa. M te gen 15 an, m te gen 15 an. So, granpapa m al Ayiti, epi n al wè granpapa m, mwen ansanm avèk matant mwen, epi pandan n ap tounen, m byen kwè l te nan 10 è di swa lè n ap tounen. Machin ki, kamyonèt nou te monte a, kamyonèt la vin pran pàn. Kounye a, lè kamyonèt la vin pran pàn, epi yo di tout moun desann bagay sa yo, epi nou kòmanse mache a pye, paske m te rete Lamanten 52. So, Pou nou pran yon lòt machin, pou nou ret tann pou yon lòt machin, nou pito mache a pye pou nou rive nan 52, ou wè sa m di w lan. So, si gen moun Kafou ki konn anba, n ap konprann sa m di a. So, nou kòmanse mache, nou kòmanse mache. Nan mache, men n ap mache n ap fè prese paske nou ti jan fè nwa, e nou konn kijan Ayiti ye, pa vre? Nou ti jan fè nwa, timoun, n ap mache byen vit. Epi gen de moun ki di, hey, kanpe la, kanpe la! Nou lase! Mwen ansanm avèk matant mwen, nou pann kouri, nou kouri, yo kouri dèyè nou, nou kouri, nou kouri, nou kouri, jiskaske nou jwenn yon ti limyè, paske kote n te ye a pa t gen limyè. Bagay yo di Ayiti, mwen menm lè m di yon moun kòmsi, m fè prèske tout eksperyans, gen se de bagay, bagay la fè zòrèy mwen pike. Istwa a fè zòrèy mwen pike, timoun, like, Yow, san mache wi man. E paske, yow, ou pa konnen vre si ou pral viv oubyen si ou pral mouri. Ya, gen de se bagay ou ki rive w, gen de se de sitiyasyon ladan yo, ou gen kòmsi, ou gen dwa di, lavi m tou fini. Ou wè sa m di w lan? So nou kouri, nou kouri, kan n rive nan ti limyè a, nou sezi, nou di, fouye yo ta pral fouye nou la wi, ou konprann? And then, yeah, si yo kanpe nou nan lari, si yo kanpe nou nan lari, timoun yo mande nou pa fè gwo kòlèt. Sa y ap pran sou an, Bondye ap ba w li ankò, se lèzòm ki fè bagay. Ou konprann? So, se pa lò, se pa dyaman, moun nan pran bagay la sou ou, vle pran bagay la sou ou, ba li. Ou wè sa m di w lan? Yeah, se ti story sa m te pote pou nou jodi an. Se ti story sa m te pote pou nou jodi an. Epi, m a gon videyo sou lòt channel lan, moun ki pale anglè yo, nou kapab al gade. Li trè, trè, trè funny, li trè, trè, trè enteresan. Se yon challenge ansanm avèk mwen, ansanm avèk mari m nan. N ap mete bagay nan bwat, epi nou mete bagay nan zye nou pou bouche zye nou, epi pou nou di ke kisa ki nan bwat la. Trè, trè enteresan. So, ale abòne sou channel lan. Kite yon ti comment, moun ki pale anglè yo, epi moun ki pale kreyòl yo. M konnen nou di m konsa pou mwen translate videyo mwen genyen lòt bò an. Rezon ki fè yo pa translate, se paske mari m nan plede pataje videyo m genyen sou channel sa. Epi moun yo di yo pa konprann. So, lòt channel lan, nou tou kenbe li an anglè pou kòmsi zanmi l, ansanm avèk fanmi l, ou wè sa m di w lan. So, si li nan videyo sa yo ansanm avè m, epi li pataje yo moun yo pa konprann, so nou yon ti jan vle pou yo kòmsi gen amizman pa yo tou, lè yo gade ti videyo nou pou yo pase ti strès tou. E le pli souvan tou, se misye ki pral fè edit nan videyo yo. So, se sa k fè ke lè l fè edit, li pa pale kreyòl. So, m konnen gen anpil nan nou k ap di m pou m edit, pou m edit, pou m mete mo yo an kreyòl. But se pa fòt mwen, paske gen videyo se li menm ki pral translate yo, epi li pi fasil pou mwen pou m kenbe l konsa, pou m pale kreyòl la, pou m have fun ansanm avèk nou la, pou m fè bèl ti videyo ansanm avèk nou la. Men si nou pale anglè, si ou konprann anglè, epi ou ka kite comment an kreyòl si m ap li yo. But, si ou konprann anglè, ou kapab ale lòt bò an, se Miss Delgado's Family, se Delgado's Family. Ou kapab ale lòt bò an, epi ou kapab abòne ansanm avèk nou. Nou plis fè ti prank, ti challenge lòt bò a, paske lè la, lè yon moun ki yon ti jan degoutan, yon ti jan have fun, ou konprann. Men, m ap pote ti challenge pou nou. M ap pote ti challenge pou nou isit la. Epi, mèsi dèske nou gade videyo an, timoun. Mèsi. M gon pwojè m pral fè pou mwa de mas lan. M gon pwojè m pral fè pou mwa de mas lan. Aktyèlman, m sanse gen 2 pwojè m ap fè pou mwa de mas lan. M gen yon giveaway m pral fè sou channel lan. M ap bay 2, 3 bagay ansanm avèk moun ki isit, ansanm avèk moun ki Ayiti. M pa konn si se kòb, si se, m ap bay ti kòb, m ap mete kat sou telefòn, m ap bay make-up pou moun ki bò isit lan, epi m gon lòt gwo pwojè k ap vini. So, si l gentan vini, m ap bay 2, 3 bagay ladan l tou. Men fòk mwen gen at least 1500, 1000, non, pa 1500 non, 15,000. 15,000 subscribers. Fò m gen 15,000, 15,000 subscriber. So, lè m gen 15,000 subscriber, m ap fè giveaway lan, se yon drawing l ap ye, kòmsi yon tiraj. M ap pran tout moun ki pataje, jan m di nou, si nou pataje videyo an, pataje videyo an, comment, nou pataje videyo an, epi m ap ekri non nou, m ap pran 50 moun, epi m ap chwazi 25 moun oubyen 20 moun. Sa pral depann. Epi, non moun ki sòti an, m ap fè videyo an, non moun ki sòti an, si non sòti, ekri m sou Facebook oubyen ekri m sou Instagram. pou mwen pou di m ke non w sòti pou m kontakte w pou m ba ou sa m ap ba ou an. Epi yes guys, mèsi dèske nou toujou avè m, mèsi dèske nou toujou gade videyo m yo, nou toujou fè ti pale ansanm avè m. Mwen renmen fè ti pale avè nou paske m renmen kòmèt nou. Epi m ap wè nou ankò pou yon nouvo videyo, m ap wè nou pou dezyèm pwojè m nan, pwojè dekore lakay mwen an. So, m pral dekore tout lakay lan epi m ap fè videyo yo pou m montre nou ti bagay ki byen fasil e nou kapab dekore lakay nou tou. So yes, m ap kite nou la, m ap kite nou la, priye Bondye, met Bondye devan, toujou met Bondye devan paske Bondye ap pwoteje nou nan tout bagay. Kèlkeswa bagay la, Bondye ap pwoteje w ladan l. Epi m renmen nou anpil, m renmen nou anpil, m ap wè nou vrèman vrèman soon pou yon nouvo videyo. Bye!